ki ap aprann mwen ki enpòtans e ki valè ke m genyen nan kè sosyete lokal la. Paske gen anpil moun ki anvi fè sa depi plis de 20 an, ki pa ka fè l. Nou menm nan yon mwa, nou pran angajman an e sa rive jan nou wè l la avèk tout moun sa yo ki prezan. Fò ke m te kapab di nou m santi m vrèman kontan, sitou ke m lakay mwen, kòman ke popilasyon an akeyi mwen, yo ban nou valè pou yo reponn a lapèl nou pou ke jodi an nou prezan la nan twazyèm seyans de fòmasyon nan domèn teknik de jeni sivil, kote n ap prepare ni fi, n ap prepare ni gason, san okenn enterè. E enterè ke n ap goumen, n ap batay pou li an, se wè kòman ke moun sa yo kapab itil tèt yo aprè 4 a 5 mwa, wè ke chak moun sa yo se moun responsab ki kapab ede m batay, goumen ansanm avèk gran Jewova a pou nou rekonstwi peyi a sur le plan agricole. Se konsa mwen. Ki ansanm de estrikti ke ou mete pou ke lekòl la kapab non sèlman kòmanse e pou ke kou yo kapab rive nan bout yo tou? Bon, estrikti an se kisa? Se paske premyèman mwen menm antanke yon òm responsab, mwen rejwenn ekip lan, postilan yo, nou pale ansanm avè yo, nou moutre yo men ki enterè ki genyen lòske yo chwazi aprann teknik de jeni sivil. Nou moutre yo, otomatikman yo deside motive pou yo kapab devni yon pwofesyonèl, yo p ap janm ka al fè tchoul okenn lòt nasyon nan mond lan, y ap kapab itil tèt yo. Strikti nou mete an plas, se wè reyèlman ke tout moun ki nan fòmasyon an respekte lòt. Strikti nou mete an plas, se wè ke moun ki pi piti la a pami nou an, moun ki pi gran an dwe respekte l. Strikti nou mete an plas, se wè moun ki pi gran an, moun ki pi piti a depi l wè l, li sipoze desann chapo pou l salye l, pou nou ba chak lòt valè yo, bay chak moun enpòtans yo, mete chak moun nan wòl yo, epi pou ke nou avanse avèk lekòl lan de A a Z, ke nou p ap fè bak, ansanm avèk onè, respè, diyite, konsyans avèk konfyans pou nou kapab genyen yon lòt Ayiti. Vwala, e enjenyè. E ki patisipe nan fòmasyon enjenyè Claude ap fè a. E jodi a fè konbyen jou? Jodi a fè 2 jou. 2 jou. E kòman ou wè fòmasyon an? Fòmasyon an ap byen pase, paske nou te swaf sa e n ap resevwa l avèk kouraj tou, paske jèn, sitou jèn nan lokalite pa m kote nou rete Malpeti an, poukwa pa Nòdès, e nou te anvi sa men nou pa t ka aprann li, paske nou pa t gen mwayen ekonomik, men jodi a LPH mete l sou pye, monchè nou di LPH byenvni e n ap pran l, n ap fè kè l kontan. Ou te deja konn travay nan jan de domèn sa yo ke Non. Enjenyè a? Se pou la premyè fwa. E m te swaf sa anpil. Kisa nou aprann la jodi a? E jodi a n ap fè riban metrik pou n konn sa kòman sa rele mezi an. E n ap pale de topometri. Donk, e bò kote pa w tout. Yon kental 3 uityèm egal a 9 ba. Yon kental demi egal a 5 ba. Yon tonn ba demi egal a 110 ba. Yon tonn 3 uit egal a 197 ba. Byen tande sa yo. Presizyon. Yon tonn demi, yon tonn demi egal a 110 ba. Tonn demi egal 110 ba. Tonn 3 uit egal 197 ba. Yon kental demi egal a 5 ba. Kental demi. Kental 3 uit. Tonn demi. Tonn 3 uit. Bravo. Se pa vre? Jiskaprezan, tout moun anfòm? Mèt avanse. Ann gade. Jodi a, mwen vle pou tout moun ki la, nou kapab fè kalkil ni blòk, ni fè, pou nou kapab reyalize dezyèm kanal la. Se sa m vin fè la. E piga kenn moun soti la si yo pa ka fè l. Mete nou a nivo pou ke nou kapab fè kalkil lan. Men avan tou fò ke nou kapab genyen done pou nou kapab fè l. Fi kon gason, ki longè trajektwa dezyèm kanal ki rele KPR a? 7 kilomèt! 7 kilomèt. N ap travay an fonksyon de 7 kilomèt. Nou di m longè total lan. Se longè total pou tout kanal la, e pa vre? Men èske kanal la pa gen yon pwofondè? Nou di pwofondè oubyen otè oubyen dyamèt kanal la. Nou di otè kanal la se konbyen l te ye? Ok, se te 0.9. Kisa? Mèt. Ah! Kòm se kalkil blòk n ap fè pou kanal la, n ap pral fè kalkil konbyen blòk n ap bezwen pa ranje. E pa sa? Ebyen kounye a fò ke nou kapab dekrive yon grenn blòk. Pou di w jeni, se sa wi. Nou di n ap desine yon grenn blòk, e pa vre? Men yon grenn blòk, e pa vre? Nou di ke grenn blòk la genyen yon lajè e l gon otè. Nou di m gon lajè de 0.4. E pa sa nou di m? 0.4. 7000. Kounye a, n ap bezwen konbyen grenn blòk k ap pral antre nan 7000 mèt la, e pa vre? Men pa bliye sèlman lajè grenn blòk la, nou di se konbyen l ye? Ebyen, pou nou kapab konnen konbyen grenn blòk k ap antre nan tout liy nan, se kisa n dwe fè? Kisa n ap fè? N ap divize, n ap fè? Se 7000 lan. N ap divize pa kisa? Pa 0 pwen? Ki kote nou sot a 0.4? Se longè, longè a yon grenn? Ebyen di m konbyen l ye? Di m konbyen li ban nou? 17500. Ok, bravo. 17500 sa, se kisa l reprezante? Yon ranje blòk. Yon ranje blòk pou tout longè total la. Èske n konprann sa m di la? Yon ranje blòk pou tout longè total kanal la. N ap bezwen konbyen blòk? 17500. Oh, bravo! Konbyen ranje blòk nou di l ap pran? Ebyen nou di n ap miltipliye bagay sa pa 4. Konbyen li ba l? N ap bezwen 70 000 grenn blòk. Nou pa bezwen al fè 5 an detid pou sa. Avèk enjenyè Claude n ap wè bagay yo fasil. Pa gen pa bout pa bra. Oke! 70 000 blòk sa. Kisa l reprezante? Li reprezante yon pati nan kanal la, e pa vre? Konbyen pati kanal la te gen? Kisa m ap fè avèk 70 la? M ap miltipliye pa 2, l ap ban nou konbyen? 140 000. Ebyen se devi kanal malfeti a m ap montre nou fè. Se pou moun ki t ap pale yo, di yo vini tande. Se enjenyè Claude ki la tande. Se LPH ki la tande. Ban m yon aplodisman pou sa. Ann gade. Konbyen blòk an total nou pral bezwen pou nou kapab konstwi dezyèm kanal de valè de diyite ki pral genyen nan peyi a? 140 Ebyen se sa m te vin montre nou fè la jodi a an fonksyon de yon grenn blòk. Tande, karakteristik yon grenn blòk se kwa? Se otè l avèk otè a se konbyen l ye? Men e lajè a se konbyen l ye? Men ki longè total mwen gen pou kanal la? Men kisa pou m fè pou m konnen konbyen grenn blòk m ap bezwen pou kanal la? Hein, se kòman? M ap pran 7000 lan divize pa 0.4, l ap ban m yon ranje, e pa vre? Yon ranje pou tout 7000 la, e pa vre? Men se konbyen ranje m te gen? Yon koze. An nou fè pratik. Tout moun riban metrik deyò. Tout moun rale riban metrik. Men se sa ki jeni. Tande, lè y ap ban nou metye, nou pa bezwen pale anpil franse. Fi kon gason mete riban metrik deyò. Nou pral wè si se sèlman pale m ka pale. M avanse wi. Kòman bagay sa rele? Kòman bagay sa rele? fò nou fè tout egzèsis yo. Premyèman, lè l konsa, nou di li lòk, e pa vre? Ebyen, pou nou travay avèk, kisa n ap fè? Nou delòk, e pa vre? Nou detire, e pa vre? Aprè nou fin detire, kisa n fè ankò? Nou lòk, li kanpe rèd, e pa vre? A, nou wè bagay la rèd la, e pa vre? Nou wè bagay la rèd, e pa vre? Ebyen, m mèt kòmanse? Men pran yon bagay ki make 2. Ou wè, 2 fout. 2 fout, FTT. Sa vle di kisa? 2 pye sa egal a konbyen de pous? Ann ale, 2 pye sa egal a konbyen de pous? 24 pous. Li egal konbyen de santimèt? E pa nou pè mete riban yo deyò. Kot riban nou? Nou poko gen? Enjenyè Claude ki pou achte pou nou? Men poukisa n pa achte, hein? Bon, mwen m fè n kado sa. M fè n kado sa. Ann ale, tout moun nèt an an prale. Tout moun gade riban metrik la. Èske nou wè yon kote ki make 2 pye? Wi. Ann ale, 2 pye egal konbyen de santimèt? 60 santimèt est egal konbyen de pous? 24 pous. O, manman, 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 manman. M fin moute 24 pous pou nou. Yon moun, yon fi, yon gason, vini vit. M ta ba moun entelijan. Vini. Kote klou yo? Kote klou yo? On fi vini non. Bon, bon riban. E yon moun ki gen, e si gen yon ban ki gen plizyè riban, kote lòt ban yo? Se inyon n ap preche. E gade, e vou, si nou gen plizyè riban, prete yon lòt moun, se linyon n ap preche. Se de moun ki pa renmen. Ok, madam nan pral fè egzèsis lan, ou prè? Ou prè pou egzèsis la? Ou prè pou egzèsis la? Montre m yon pye, montre m yon pye. Silvouplè, e silvouplè, mwen mande pou n swiv mwen wi. Ti Kali, chita oubyen ale lakay ou. Montre m yon pye. Dekrive sa, ban m tout karakteristik li. Lè m di sa, w ap ban mwen an pous, an santimèt, tout bagay nèt. Men li la, men la pou gade. Kote yon pye w di? Montre m 30 santimèt la. Konbyen pous li egal? Montre m douzyèm pous la. 12 pous la, hein? 12 pous la, hein? Pa fè moun wont la non. Nou gen tout pi gwo medya ki nan mond lan la, hein? Pridan, minan vin non. Ann tande papa. Montre m 60 santimèt. Montre m 60 santimèt mon frè. 60 santimèt egal konbyen de pye? 2 pye egal a konbyen de pous? Montre m 24 pous la. Pi gwo dyamèt klou ki genyen an, pi gwo epesè a konbyen l egal? 4 pous egal a konbyen de santimèt? Montre m 10 santimèt nan riban. 10 santimèt. 10 santimèt sa se longè klou ki pi gwo a. E pa sa w di? Li egal a konbyen de pous? 4 pous. Pou ke mwen kapab mete pous. W ap byen tande sa m di w la? Ou prè? Pou n mete pous an santimèt se kisa n ka fè? Pou mwen kapab ede w. Yon pous egal konbyen de santimèt? Se sa pou konnen. Si w genyen 10 pous, w ap mete l an santimèt, se kisa w ka fè? Ah, si w fè filo, papa, ouvè kò w, mwen menm e pa mwen ki te di w vin. Hein, kòman, kisa misye ap Vini non, vini non, vini non. Ok, vini, trè byen. Vini, vini, vini. Non, ou menm, ou menm, ou menm. Ale, vini, vini, vini. Vini, vini. Trè byen. E, ouvè kò w, ouvè kò w, ouvè kò w. Ann ale, 120 santimèt. 120. 120 santimèt. Ban mwen l. Ah, ou pa fè devwa, paske ou pa ka manevre materyèl la. Ebyen, ok. 120. Konbyen pye? Pye, konbyen pye? Konbyen pye? 4 pye. Konbyen pous? Konbyen santimèt? Yon pwofondè de 120 pye, èske ou ka di m konbyen ranje blòk ou ka pran? Konbyen ranje blòk? Pran kalkilatris. Pran kalkilatris. E Sen Michèl de Latalay. Mesye sa soti jis Sen Michèl de Latalay li vin pran fòmasyon an. Sen Michèl de Latalay vin fè valè radyo nou an. Moun Pòtoprens ki la yo, nou mèt pase pa devan. Se lekòl nou vini. Lè nou gen 90 santimèt Sen Michèl de Latalay, ou vin reprezante zòn ou la, lemond ap gade w. Di m konbyen pye li ye, di m konbyen pous li ye, e di m konbyen ranje blòk ou kapab enplante anndan l. Anndan 90 santimèt. Eksplike, jwèt kou. 3 pye. 3 pye. Moutre nou, moutre nou. 3 pye. Enhen, 3 pye. Enhen, 36 pous. Gade kamera yo, pa bon gade non papa. 3 pye 36 pous. 3 pye 36 pous. Konbyen ranje blòk li ka pran? Ebyen, di nou sa w ap fè. Di nou sa w ap fè, di nou sa w ap fè. Enhen, pwofondè 90. Enhen. Konbyen lòt ranje blòk ki bò? Trè byen, ou mèt ache. Mèsi. Etid de topometri, kisa topometri an vle di? Se etid de les différentes unités de mesure. Ann site kèk inite de mezi, m tande. Tande pou m di nou yon bagay. Tout paran an pwovens yo, yo di, e m p ap voye entèl lekòl pou sa, pou l fè vòlè tè m. Ebyen jodi a nan pral demanti paran yo pou nou moutre yo enpòtans nou t al lekòl. Anndan vant yon kawo de tè, konbyen santyèm de tè ki gen ladan? Yon sèl santyèm de tè, konbyen mèt kare legal? Konbyen? Konbyen legal? E si paran m di li p ap vann tout kawo de tè a, l ap vann sèlman 5 santyèm, konbyen mèt kare li egal? Se 5, ebyen sa vle di se kantite de mèt kare ki pral vann nan 100 santyèm tè a. An règ jeneral oubyen d'une façon générale, konbyen yon kawo de tè egal an mèt kare? Konbyen egal? 12 900 kisa? Mèt kare! 12 900 kilomèt nou di? Mèt kare! Kilomèt nou di wi? Mèt kare! Manman, manman, manman. Gade! Ou di m yon kawo egal a 100 santyèm, e pa vre? Wi. Ok, bon mwen pral wè si m konprann. Ou di m sa reprezante yon kawo, e pa vre? Wi. Ok, sèlman sa, yo di m se yon santyèm, 2 santyèm, 3 santyèm, 4 santyèm. Otomatikman m fin retire 4 santyèm sa yo la, konbyen? 96. Konbyen ki rete? 96. 96 santyèm egal a konbyen de mèt kare? Se kisa nou di n ap fè? N ap miltipliye pa 100 konbyen? Pakèt bèbè nou ye. Pa konbyen n ap miltipliye? Pa 129. Lè sa l ap di nou men ki kantite de teren ki rete. Silvouplè, lè nou ale an pwovens yo fò n fè pridan depi gen mezi. Depi nou vòlè yon santimèt anplis, nou pa gen lòt chwa se kout manchèt. Mwen menm ki pa dakò bagay sa, mwen fè apèl a etid ki rele la topometri ki pèmèt nou ka idantifye menm yon mèt lineyè. E se sa ki pral vin rann ke nou twouve nou nan asyèt nou pou nou enpoze nou. Nou pa wè lè m ap pale m an gran. Mwen konn sa m ap fè a. E se nan nivo sa m vle mete nou. E se sa k fè nou wè tout sa m ap fè, mwen pran san m pou ke mwen eksplike l. E m vle pou nou nan menm nivo ansanm avè m. E se sa ki pral pèmèt ke Ayiti ke n ap pale de li an, Ayiti li ki di linyon pou Ayiti LPH la, l ap posib, men fò ke nou tout ki la kapab aprann metye manyèl. Fò ke nou tout ki la kapab angaje nou pou nou di reyèlman n ap gen yon lòt Ayiti, yon lòt Ayiti. E pa vre? Ebyen oke. Jiskaprezan, èske gen kesyon oubyen èske pa gen kesyon pou m avanse? M mèt avanse? Wi. Nou di m mèt avanse? Ki longè nou di m tout kanal la ye? Konbyen, konbyen, konbyen? 7 kisa? Ki egal a konbyen de mèt? Ah, bravo. Lontan, nan Algérie d'Haïti, fè yo te konn gen yon mezi, n ap tande sa m ap di a ki gen yon longè total de 9 mèt. Pran bèt wi! Mwen menm se mete m ap mete matyè, gade pwofesyon m ap mete nan tèt nou la. Jodi a n ap fè yon ti kalkil de fè, e pa vre? Longè. Total, daprè Aciéries d'Haïti, yo te konn vann fè yo, se te 9 mèt. Konbyen m di? 9 mèt. Nan moman m ap pale avè nou la, depi avan yo rive nan fabrikasyon, nèg yo koupe ladan yo voye yo a 7 mèt. Kèlkeswa devi nou pral fè kounya, n ap fè devi a apati de ki longè? 7 mèt. Ha, bravo wi. Mwen di nou, lè nou te gen yon peyi ki te estab, se a konbyen m di yo te konn koupe yo? Se te a 9 mèt. Kounya la se a konbyen yo voye yo? 7 mèt. Piske yo voye yo a 7 mèt, pou moun ki ap ban nou djòb la pa kouri dèyè do nou antanke ti vòlè oubyen ti visye, tout sa yo ka repete, ebyen nou fè kalkil la an fonksyon de mache a. Mache a konbyen voye ba fè yo? 7 mèt. Ebyen jodi a nan pral fè kalkil yo apati de konbyen de mèt? 7 mèt. Men kòm ke nou gen yon referans n ap travay ladan ki rele longè total kanal nou an ki se konbyen mèt? 7000 7000 mèt. Kounye a an nou fè kalkil fè pou longè total la. Men li wi. Tande wè, se pou sa wi yo vin touye nou an. Nou wè jan m ap aprann nou yo fasil, ann gade. Nou di kalkil fè pou bagay sa. E pa vre? Pou tout longè total, a, e pa mwen ki pou di nou vin tiye la. Ok, m ap eksplike toujou. Nou di yon ba fè mezire konbyen? Yon ba fè mezire 7 mèt. Kounye a, nou pral bezwen konnen konbyen ba fè ki ap fè tout trajektwa a, e pa vre? Nou ap di si yon sèl ba mezire, e lè n ap bezwen 5000, nou pa nou pa janm gentan konprann bagay la, n ap deja jwenn nonb de ba. Kòm nan pral fè chenaj la avèk 4 fi.